cheri? M ap vini, manmi. Ki bò w prale? M pral kot Solo. Ou pral kot Solo? Wi. Sa w pral fè? An, m pa m pral chèche nan men l. Ebyen, ou konnen fò w bliye manman w ale. Ah, manmi. Tande, se sa m konnen. Fò w priye pou w di Senyè a men w ap soti nan lari an. Ebyen, priye pou pitit ou, manmi. Ah, mwen pou priye pou ou pa ka priye? Ah, Labib di se ou dwa twa mèt. Ah, manmi. Dieu d'amour, nou beni nou, Senyè Dye, nou di w mèsi pou jounen an. Men Sonia k ap soti, Senyè, m mande w tanpri, Papa, kenbe li, kouvri l, bare l, kache l nan lari a, epanye l de aksidan, de tout move rankont, Senyè. Tanpri, ou konnen nan lè sa l ap soti a, gen tout vye bagay k ap fèt, men m konnen ou di nan pawòl ou, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache du danger. Merci Seigneur, béni soit l'Éternel. Amen. Mèsi, manmi. Dakò. Bonne nuit. Mèsi. Demwazèl, vin pale w. Kòman fè w ap pase la, m chita la, ou pase konsa la, ou pa menm salye m? Yon obligasyon. Se pa fòseman tout moun pou m wè pou m ap salye. Ou sipoze salye m, ou pa konn a kiyès w ap pale la? Kòman sa? Se anperè Francisco k ap pale avè w la. Anperè Desalin? E men w fèk vin bò isi a? Kite m tande mesye. M ap vin rele m anperè Desalin, anperè. Kòman? Kòman ou di bagay ou a? Anperè Francisco. Ah, ok. Ok, anperè Francisco. Kòman w pale? Bon, m ap pale avè w. Ou pa respekte moun bò isi a? Chache konn moun. Sa bò isi a gen ladan li gon mèt? Wi. Ebyen eskize m mèt peyi a, mèt bò isi a. M prese m pap ka rete. Ki bò w rete bò isi a la? Mesye, m prese, m a gentan pale avè w, silvouplè. Kijan w rele? Oh, apa n pa respekte. Pa gen pwoblèm. M ap kontre avè w. Oh, kote m pran la? Mesye a sanble yon malfektè deja. Hey, nèg bò isi sa yo mache a tout dyab yo. Mesye a genlè, mwen menm papa. Hey, bon m ale papa. Pou mesye sa pa vin devye m. Ah, ah. Vin kay manbo Malin la mesye. Fòk ban m yon medikaman la. Manbo Malin, kote manbo Malin mesye? Kay la tèlman anpil. Manbo Malin. Kòman w fè antre nan kay isi? Ah, ou wè kay mwen manbo Malin. Men m pa t gen randevou avè w. Ah, on ijan m gen la wi manbo Malin. Pa janm pa gen ijan. Sa w pote pou mwen, apwoch. M bezwen enpòtan, enpòtan wè manbo Malin e sa k fè m vin kote w jodi a la. Pa di m ou tounen kote m pou menm bagay la non, pou sa m te ba ou a. Pou, fò l ajoute konnen, ou tonbe egzat. Ebyen, kòman w fè avè l menm? E manje w manje l, kòman l fè fini vit konsa? A, sa w te ban mwen an pa t menm anpil menm. Li pa t menm anpil menm, on ti bagay tou piti. Ebyen, s on pèp, s on pèp ou sot vide? Ba yo anpil, ba yo anpil. A kondisyon, bat pou lè w ap atake pou se pa menm fanmi m yo ou atake, bat pou pa rete yon grenn cheve nan tèt yo. E se si yo fè yon bagay, vin kote m dabò, vin pote m plent. Mwen menm m a konn sa pou m fè. Enben oke, manbo Malin, ou pa bezwen enkyete w, m p ap atake fanmi w. Oh! M ta bezwen antrave. M byen kontan w konn sa. M te gen yon ti bagay la wi. E sa m konnen, sa m konnen. Wè sa m ap ba ou l. Ou konn kondisyon yo deja, pa kite lapli bare w avè l. Sinon w ap dead. Wi, manbo Malin. Mimi gason. Mèsi. Ooh, sa tèlman presye. A men ou pa angrese menm non. Fò w beni m wi. La, ou la, ou la, ou gen foli malfektè. Manbo Malin. Bat pou se pa moun mwen yo ki viktim. Gad, li, yon ti ameriken, pa anpil non. T'inquiète, mon pote. Pwochèn fwa, si w pa gen lajan ankò pou peye, w a ban m yon vye flanbe. Sa w panse? E sa m konnen, e pa manbo Malin. Depi lontan m pa rayi w. Ou konnen m renmen nèg wouj. Ton pèlen. M ale, manman. Li fè ti bob mwen ti wouj. Ton pèlen. Lè m vini. Ou konn sa m panse? M pa ta renmen pou w nan maji non, m vle pou w an reyalite. Pou w tonbe damou. An pasan m pa rayi non. E pa demwazèl m t ap rele avan ya ki pa t okipe m nan? Mwen menm mesye, avan ou fon pil pale anpil, m pa menm okipe w, m vire m ale kounye a w di m te derespekte w. Wi ou derespekte m, kòman fè pou rele w pa vin kote m? Men m te vin kote w se ou menm ki t ap pale yon bann pawòl, mwen menm. M wè w nan zòn ou pa respekte moun? Ou genlè pa konn kiyès k ap pale avè w la? Kiyès k ap pale avè m? On moun k ap pale avè m? Anperè wi. Sa k anperè a? Ou fenk vini? Tanpri mwen tande mesye. Tanpri mwen. Bon, kijan w rele demwazèl? Sa fè 2 fwa m mande w sa. Poukisa w ap poze m kesyon? Sa w bezwen nan non m? Kisa non m pral itil ou? Sa fè 2 fwa m mande w kijan w rele, ou pa vle di m kijan w rele. Ou gon maledve w ap vann. Tanpri mwen tande mesye. Ou wè, m pral fè w, m ap fè w peye, m ap fè w peye frekan. M ap fè w peye frekan. Menm tou sal, w ap konn jòj. W ap konn jòj. Woy. Men mesye a tou sal l ap lage yon bann bagay sou mwen. Wouch. Oh. Konsa. Wi manmi. Fèmen pòt la mon cheri. Sonia, sensè a manman. Yè pale m de soti ou te soti yè la. Poukisa manmi? Non, ou mèt pale avè m, pale avè m. M te jis al kot Solo an. Apre sa, ou pa t fè ankenn rankont, ankenn anyen ditou? Non. Non. So, se sèvant Bondye m ye. Letènèl p ap ban m manti non. Li p ap pale, li p ap pale avè m pou granmesi non. Kisa w gen w ap grate a? M jis santi kò m pa byen manmi, yon bann bagay ap mache sou mwen. Yon bann bagay ap mache sou ou? Ebyen sa m ka fè pou ou se priye m ka priye pou ou. Men yon sèl bagay, pran men w sèvi Bondye. Bese m priye pou ou. Pase m pa konprann ou ditou. M pa konprann ou. Dye fò e gran. Ou menm ki pi wo pase tout bagay. Men Sonia nan men w Senyè. Li soti, mwen pa t avè l, men m konnen Lepè t avè l, Lefis t avè l, Lesentespri t avè l. Men tout kò l ap grate. Senyè w pa konn bay manti. Revelasyon m fè a, gon bagay ki pa klè. Men m konnen tout sa m pa konprann, Senyè ou menm ou konprann li. Tout sa k pi fò pase m, ou menm ou konprann li. Papa men lanmou. Mwen mande w plonje l nan basen san w lan. Lave l, pirifye l, e li menm pou kont li ak bouch li, li va ba w glwa. Mwen priye w o non de Jezi. Amèn. Mèsi, manmi. Al benyen. Ok, manmi. Al benyen. Wi. Mezanmi, fò m al kay mò a, wi. Ey, depi moun nan gen mò, nenpòt moun ka al lakay li. Wi. Kon bagay ki trè senp, ban m retire mouchwa. Pa gen mouchwa. Kase sa la, epi m ap parèt byen saj. Byen saj. Ay. Ok. Oh! Ah, ou la toujou? Oh, kòman m la toujou a? Sa k pase? Mwen m panse w pa sou tè a wi. Sa k fè w di sa? Poukisa w di sa? Non. Oh, oh. He, m pa konprann. M pa konprann non. Genlè Malin ban m yon vye poud. Paske m konn annik tann yon moun nan. Ah, m pa ka konprann non. Poud sa genlè pa bon. M al kot Malin wi, m konnen. Ay, manzè ta sipoze mouri. Oh oh, mesye sa genlè fou. Chak kote m pase m toujou kwaze avè l. Genlè kounya m ap oblije pase yon lòt wout wi depi m wè l. Oh, pa gon lè m pa kwaze avè l non. Tankou yon espedisyon. Ban m ouvè baryè a. Paske mwen menm, m pa ka nan ranstay sa. M pa ka vini, m pa fè travay mwen. Epi tou, lè m vin dèyè travay la, travay la pa bon. M vin, vin, Manman Malin! Manman Malin! Manman Malin, kòman w fè fè de enspektè sa avè m nan? Lakou isit pa konn gen dezòd non. Pa konn gen boukanay la non. Di m kòman w fè fè de enspektè sa, ou vann m yon vye poud ki pa menm bon menm. Kòman poud la pa menm bon an? Fè m konprann ou. M al eseye l sou moun, m al mete l pou sou yon moun, m fin bay moun nan, m al pran sa, m panse moun nan mouri, m al pran sa avè l nan kafou a. E m kòman moun nan fè pa mouri? Ou pa tande pwovèb la tou de mòn li mòn, a vrè di ke, sa vle di la misye te gen pi gwo dyab sou li. Kounye a w ap aranje w pou w atake l. On sèl legliz li ye avèk pi gwo dyab, on sèl legliz li ye. Vwala! Se pa tout moun anndan legliz ki senp non. Pa koute kòlò bèl papi vini n ap aranje sa. M pa nan bèl papi, m pa nan bèl papi. Se genlè. Ou kontrarye m, ou gate sanm. Jan m konte sou ou la, mwen m panse m gentan bon sou sa la. Epi tou gade men l ap viv toujou, m al pante avè l nan kafou a, m tèlman sezi. Bagay si m fè kè m mouri. Se genlè. Pa manyen m. Ton pèlen, w ap bay vye travay epi w ap vin manyen m. Nou ka jere sa yon lòt fason papi. Vye. Ay, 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 ay. Ou atake m ou fè. Gason m. Sa w vin, ki derespekte sa w vin fè nan kay isi? Travay mwen m vin chache, travay mwen. Gason m, derespekte w vin fè nan kay isi a, pa pran chans la ankò tande gason m. Wi papa. Ou vin derespekte chwal mwen pou vye kaka travay sa mò te bay fè a. Ou konn sa fè demwazèl la pa pran nan sa w te al tann pou li an? Wi papa. Se paske l pa t derespekte w, li pa t fè okenn malelve avè w. A vrè di ke li pa t antò. Ok papa. Bat pou chache zanmi demwazèl la, epi fè l yon vye bagay pou l ka joure w. Ok papa. Lè sa l ap parèt koupab, epi w ap ka atake l. Ok papa. Èske w tande sa m di w la gason? Wi papa. M ale avèti pa tiye kokobe. Sinon, pwochèn fwa si w mal fè règleman an e ou k ap pase. Wi papa. Hey! Wi, apa l tonbe. E ou t lage m atè? Mwen menm non. E chwal ou. Ou respekte sa w vin fè lakay mwen la, e pa lage m atè. Ou genlè pran vijinite m. An m gad si l bay san. M pa manyen w menm, pèlen. Ou gen chans, manzè soule w soule m pou fè bagay avè m la. E lwa ki te moute w, e pa mwen ki te moute w. Ah, ok, ou gen chans, menm si se te ou ki te moute m, sa se pa. Se pa kay moun yo, pa ka ale nenpòt ki jan non, e sa fè m abiye m byen fre konsa la. M al kote manmi an la. M al mande l pou moun yo. M panse m bon wi. Ah monchè. M bon, m pa sanble a malfektè. Ok. Bon. Wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, manmi? Bonswa, mesye. Kòman w ye, bèl manmi? Trè byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm wi, ak Jezi. Wi, mwen byen kontan wi. E kote m te vini la wi? Wi, poukisa? Ah, e Sonia pa la? Sonia? Non, li pa la non. Ah. Bon, e kote m te vini la, paske ou konnen, te gen yon ti derespektan ki te fèt, men Avè l? Wi, men e pa li ki te fè l non, men mwen ki te fè l. Sa vle di m pa t sou bon sans mwen, m te bwè yon ti kleren, ou konprann, epi jou l t ap pase, m te rele l, m te twouve sa vrèman maledve, m te vin mennen pote eskiz mwen. M panse l te la pou m te ka mande l eskiz. Bon, li pa la non. M twouve w trè saj wi. Men ou konnen mwen genyen yon nonm e ki kanpe avèk mwen, mwen ka ofri w li, li rele Jezi, m pa konnen si w aksepte Jezi deja. Ah wi, wi, wi cheri, m aksepte Jezi deja wi. Ou aksepte l deja. Kòm sovè e sèl mèt. Wi, wi, wi. Oh, mwen byen kontan. Ebyen, si w aksepte Jezi deja, ebyen, m ap di w kenbe fèm, pa moli. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi, mèsi. Dakò. Ebyen, bon, ou p ap ka jwenn Sonia non, li pa la. Ebyen, oke. Pa gen pwoblèm. M panse yon lòt fwa ankò, m a retounen. M a jwenn. Bon, petèt yon lòt fwa ou ka jwenn avè l. Ebyen, oke. Pase yon bòn fen de journée. Dakò, ou menm tou. Mèsi la madam. M ale wi. Yon sèl bagay, pa bliye m di w Jezi renmen w. Wi, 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 mèsi anpil. Dakò. Bonswa frero. Kòman w ye la? Kòman w la? Ah, kote m vini? Sa k gen la? Frero, m pa vin chache nan moun la non, m pa gen anyen anlè a. Pa gen anyen? M pa menm gen kòb la non. M pa menm gen kòb. Vire pòch ou tèt anba w ap jwenn yon bagay kanmenm. Gade mwen silvouplè. Ou konnen la e pa Men sa m konnen. Sa m an al di madanm li pa fè anyen anlè a. Non. Lè fini freo m ap vini la e veye m ap veye. Chak lè m ap soti gon mesye ki toujou ap kwaze avè m vin fè m eksplikasyon, mande m kòman m rele. Li toujou gon on mouchwa ble nan tèt li, on pantalon wouj, on vye mayo solèy fin bwè ji l. L ap fè m menas. Sa w di kòman l ap fè w menas sa? Oh, si moun nan toutotan l jwenn ou, l pa janm p ap fè zen avè m non. Nan ki zòn nou konn kwaze? Nan zòn nan pa gen kote m pase m pa wè l. Men gon kote le pli souvan kòmsi mwen menm m pa menm kòm tou menm mache m pa m pa swiv sa men m poko m pa janm Si m pa kwaze avè l pandan m ap vini la, lè m ap tounen m ap kwaze avè l ankò. Tankou s on moun k ap veye m. Kwaze a misye tou. Depi w wè l w ap konn kiyès wi, paske li pa janm pa yon pantalon wouj, yon bagay ble nan tèt li, mayo sou li an menm m pa konn ki koulè l ye, m pa konn konbyen tan mayo sa fè nan solèy, li deja sanble yon malfektè. Ou di toujou yon bagay ble mare tèt li, yon pantalon wouj sou li. Wi. Yon mayo ki gen, yon mayo solèy kòmsi fin bwè je l. Ah, tankou bagay ka sanble figi kateta w, m pa konprann li menm. E m toujou wè misye nan zòn nan, e m konn misye trè byen. E m konnen misye ti malfektè li. Epi l bezwen nonm. E li konn sa pou l fè. Misye ti malfektè li ye wi. Ebyen fò m klase misye. Antouka, m di w sa pou w klase l. Lè l wè m pou l pa pede anmède m ankò. Ebyen l jwenn a bouchon l. E sou dènye moun nan l rive la. Enben ok freo. E sou dènye moun nan l rive, pa bay tèt ou pwoblèm. Talè konsa m pral jere sa ok. Ok, frè m. Misye toujou nan liy nan la, l ap monte desann, m pa konn sa l ap fè, se poud l ap simen pou moun. M pral jere misye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ebyen, ok, misye p ap ba w pwoblèm ankò. Pa gen pwoblèm, non. E m ba w sa pou di manmi fè yon bagay, tande, di pase m poko manje depi maten, di m ap vini talè, tande. Dakò, ti kòb sa. M ale wi, freo. Dakò, sista, pa gen pwoblèm nan. Ou mèt rete frèt, m ap jere sa, tande. Ebyen, ok, freo. Ou konn kiyès fò ye. Da. Kòmsi ti malfèktè sa, li tiye Makiki, li tiye Jenny, kounya e sou sè m nan l rive. Ebyen misye pa fè nouvèl monchè. Misye pa fè nouvèl non. Men misye rive sou dènye moun nan. Ou pito mwen misye t atake, pase mwen mon grenn nan bouda m ye, m pa gen pwoblèm a misye. Misye vin atake sè m, ap mande l non l, bagay. Epi aprè lè sè m nan pa bon mwen, l te di m li jwenn nan yon moun, manman m t ap di m se yon moun li di k manyen l kò l ap grate. Epi gade misye. M ap fè tèt misye kanmenm. Yo, nan blòk la ti malfèktè a toujou ye menn. Misye ap bay moun deran, tout moun li wè menn se pran pòz malfèktè, l ranse a moun yo nenpòt kòman. Wè jodi a e dènye jou misye. Wi, jodi a e dènye jou papa. Wè, avan ou fè m yon bagay papa, m pa renmen l non. Sa l ye papa? Ou di m konsa m ale di w fann tèt on nèg papa. Ou rive, ou di m piga m tiye misye. M pa renmen jès sa yo non papa. Monchè, sanzave a, m te oblije ba l vag pou yon rezon ou pou yon lòt. Mwen wè misye, jodi a pa gen okenn chans pou misye. Non, mwen, wè men m ap tou fizye misye. Wè kote m parèt la. Bon, m ap fè plizyè kalòt apre sa. Wi, wè, jodi a misye p ap viv papa. Jodi a misye p ap viv non frè. Se, yo, wè, jodi a m p ap retire bagay mwen pou granmesi men. M ap kwaze misye, m ap fè plizyè sou tèt ansanm, ap lage l tou fann tèt li yon fwa. Klè. Sè m, pito misye fè tout, pito nèg la ta atake m wi. Pito e mwen ti malfèktè a ta atake. Klè monchè. Jan m renmen sè m, misye al atake sè m. Jodi a dènye jou misye monchè, m ap plim figi Yo men m ap fann li mwen menm, m ap fann tèt misye. Pa nan jwèt a misye non papa. Sa gen a soti de la. Yo, oh, men misye, men misye. Se, w ap frape misye anvan. Yeah, m ap frape misye anvan. Yeah. Yo, m frape misye. M ap tou fann tèt li. Kraze m jodi a dènye jou. Se Ey, malfèktè, pa m mande w chèf zòn nan. Apa misye frape m. Pa m mande w chèf zòn nan. M mande w paske w ap montre tout moun dega. W ap montre tout moun dega, hein? Hein? Ou pa konn kiyès ki frape a? Ah, kiyès ou ye? Kiyès ou ye? M mande w, enterè kisa? Yo, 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 ban m fann tèt misye, ban m fann tèt misye. M tande bagay ou ye nan zòn nan, sa w ye nan zòn nan, hein? Fann tèt misye, fann tèt misye. Non, m ap fann tèt misye jodi a. Mesye, mesye, mesye. Mesye kisa? Oh, oh. Oh, oh. Kaka. Apa misye disparèt? Apa misye yon dyab misye te ye? Yo, m p ap ka pran nan kou sa ankò tande papa. Yo, m pral oblije ale frè. Non monchè, on nèg dyab konsa menm m pral rete m pral mouri pou nèg menm. Non mwen, oh, non papa. Men m lage papa, m lage, m lage pye m. Ou manke frape m wi. Kote w sot la? M sot achte yon bagay. Ki bò? Devan. Ou sot achte yon bagay? Ale non cheri. Dakò. M bliye di w yon bagay cheri. Gon mesye k sot vin mande pou ou la, kiyès li ye? Mwen menm. M tande l di li vin ekskize w, yon derespektan l te fè avè w, li vin ekskize w. Kòman mesye a fè konnen w, fè rekonèt ou e kòman l fè konn kay ou? Oh manman, e mwen poze kesyon sa a? M oblije. Kareman li di m Sonia. Bon, m pa t bay non m, m pa konn mesye a, te gen yon mesye ki te toujou wè m vrèman vre, ki konn ap swiv mwen, ap mande m non m, men m pa janm ba li. Petèt se li menm. Bon cheri, jan m wè mesye sa a, m wè mesye a e trè dou, trè pezib. Kòman w fè nan kont avè l? Manmi, ou konnen m konn nan kont a moun. Ou ka dekri mesye sa mwen, jan w ap pale de li a? Li kout, li klè, figi l kare. M pa kwè e moun sa m panse a non, paske moun sa m panse a, se yon mesye toujou yon mouchwa ble nan tèt li, epi yon mayo k pa tchòkò sou li. M pa kwè li. Bon, m pa konnen li pa vin konsa lakay mwen an. Ebyen ok, swiv pou w wè. Lè fini manman pa konnen m te maledve pou yon moun di w m ap joure l ou kwè sa? E sa m ta panse. Dakò. Li ka twonpe li yon lòt Sonia. Paske Non, li di se ou menm li vin ekskize pou sa l te fè w, ki sa l te fè w? Li pa, mesye ki te jwenn avè m nan pa t fè m anyen, sof ke l te rele m, l ap pale fò avè m, m pa t bay sa enpòtans, m te chwazi ale. Yon sèl bagay cheri, m wè mesye a parèt trè janti, trè saj, si w wè kòman l konpòte l pou l mande m pou ou, bon, m pa konnen. Bon, m pa kwè se mesye sa m te kwaze avè l la non, paske mesye sa, li te avèk yon mouchwa wouj epi yon vye mayo sou li. M pa t gen anyen avè l non. Premye fwa m kwaze avè l, li kanpe m. L ap mande m non m epi li pale fò avè m. Li menm di m se mèt zòn, se chèf li ye, se anperè. Anperè? Wi. Enben. Pwochèn fwa m vin kwaze avè l ankò, li di m, li frape lestomak li sou mwen. O o! M sezi, l ap bare m. E gwo zen! Li menm fè m konsa. M pa konn sa k te nan men l non. Enben, e tout bagay sa k pase la? Enben, pitit mwen, tanpri, pa derespekte granmoun. M pa t Ou tande mwen? derespekte l. M pa t derespekte l. Ou konnen m pa moun konsa, ou pa leve m konsa. Wi, m pa leve w konsa. Men manmi, jis kote mesye a te ye la, m pa te ka al antre anba vant li pou m ap di, bonswa mesye, menm jan ak timoun yo. Wi, m dakò, e pa premye janvye w ap mache di bonswa. Men si w gen dwa pase kot moun nan, ou wè li senpleman gade w di, bonswa mesye. Ebyen, m ap fè sa pou ou. Dakò cheri. Dakò manmi, mèsi. Ebyen oke. Kon ti fanm bò isi a menn, m vle pou renmen avè l menn. Ou pa janm pa vle m renmen a fanm. Kòmsi ou menm ou pa ka koze tou. Fanm, ban m di w, fanm sa se ou k pou renmen avè l. Ou depi w renmen avè l, m klè. Kòman mwen menm ki pou renmen avè l la? On ti sexy menn, on bèl ti sexy menn. Ou wè kouzen. E kouzen m wi, m konnen w ap toujou vle byen pou mwen. Men, afè koze a on fanm nan zòn sa la, m pa ladan l ankò. A se dènye eksperyans m fè avèk 3 dènye fanm ki te nan zòn sa m renmen ansanm avè yo a, yo mouri. Ou pale de fanm, fanm sa yo te renmen avè w, ou pa e ki fanm yo mache tou mouri. Ou pa t wè sa? Ah, m pa konprann sa w ap di a menn. On pakèt fanm byen plen menn, byen pòtan menn, kounye a la w ap vin di m yo tou mouri. Paske w wè yo byen plen y ap mache a la. Yo p ap mache tou mouri, e rèl yo poko bay pou yo wi frè m. A wè kouzen w m ye, sa m ap di w la se klè, ou mèt kwè m. Sa vle di ti dam w ap chache pou mwen an la, sa ou pa w ap chache oubyen ou chache? M pa konprann. Ti dam nan gentan la deja. Ok. Se ou m ap voye pou renmen avè l. On bèl sexy menn. Sa vle di li menm li pa mouri li menm? Non, sèl li menm, on ti sè levanjil li ye li menm. Sèl li menm manman an gen. Kòman sè levanjil la? Vle di lòt fanm yo, yo ka mouri men levanjil yo imòtèl? Ah, sa a m gen asirans ou mèt kwè m. M ap voye w sou do pye l. Antouka frè m, m poko wè l non. M ap gade m wè. W ap montre m ti dam nan, si tout fwa ke m ta renmen l. Ah, m panse w ap renmen l monchè. M panse w ap renmen l. Si m ta renmen l, ok, m ka pale avè l. Pale m pale avè l la, m pa di m ap renmen ansanm avè l non, men m panse m ka zanmi l. Nou fè yon ti pale, a lavni, m panse kèk bagay ka fèt. Ou mèt kwè m, kou w wè l w ap renmen l. Ou wè, m pa bezwen la non, ou wè menm si m pa la, ou mèt al pale avè l. On ti sexy menn, on ti sexy, li gen on alonj nan tèt li menn, on bèl ti sexy byen plat. Men li rete bò dlo tete an anlè a la. Ou wè chak 2 zè li toujou soti nan lajenès. Chak 2 zè w di? Wi, chak 2 zè w ap wè l ap pase pa nan lajenès. Men pita m ap gade. M ap gade sa m ka fè pou w bay. Men, m pa garanti w non. Ah, monchè, depi w wè m di w menn, jere m, m konnen w bon bagay wi. Enben, ban m di w bagay non. Ou di m soti a fanm nan, pa ban m kòb m soti avè l. Gade, m ap ba ti kòb pou ou. Toujou konsa, wè. Ah, bon m di w monchè. Bon, ok frè m, mèsi. Chak fanm li di m pran, fanm sa yo mouri, kounya mwen m la m nan antèman, mwen m nan achte kleren bay nèg, achte bagay pou fanmi fanm. Kounya li menm sèl sa l pwòp li menm, se bwè kleren, pran pòz kriye nan vèy la. Gen de kriye je chèch mwen misye konn ap bay mwen. Kòm se misye k manje moun yo wi. Epitou, m pral kòmanse pa fonksyone a misye, paske jan misye ap fonksyone a, baz, se yon moun ap plede wè m avè l, yo ka panse m menm jan avè l, m gen dwa annik ret konsa pou pase yo simen bal sou mwen. Ou wè la, travay sa. Ou al fè menm makak ou te fè a tande, apre pou vin derespekte m. Sèt fwa si w tounen sou krèk mwen w ap monte. E sa m konnen manbo Malin. E sa m konnen manbo Malin. Ebyen ok, m ale manbo Malin. Sa vle di kòb ou te bay avè a la, sa vle di ou pa prepare yon lakonkout? Ma tounen kote w, ma tounen kote w. Apre lè l pa bon w a vin pale. Ma tounen kote w. Tout tan mwen di vwazinaj yo sispann vin keyi ti legim lan la, yo fèt, yo mal rache tèt la. An fè twalèt de bab mwen ye. Sè m apre de jodi an, e jan m wè deyò an e la lari an pyeje so m pa vle pou nan plede soti, fò mè ret lakay ou tande, si w bezwen yon bagay ou ka just al achte l, men pinga w ap plede soti plede soti paske lari a pyeje. Mwen menm e granmoun m ye, jan m wè deyò a m ka jere l men mwen menm timoun yo pa ka jere sa, fò w pa twò pran lari a souvan ankò tande. Kòman pou m pa soti a e si m bezwen yon bagay? Tande sa m di w. Ou wè lari an, lari a pyeje. Mwen menm e granmoun m ye, m konn kòman pou m jere tèt mwen. Ou menm e timoun ou ye, gon seri de bagay ou pa konnen. Depi w wè m di w yon bagay, sèke mwen menm gon bagay mwen wè, gon bagay m ap swiv. Deyò a pa bon, fò w evite sot deyò a san bezwen, ok. Piga se a yon moun ou annafè ou pa vle m konnen w ap di m piga m soti non. E si m bezwen yon bagay nan lari a? Annik al achte l epi tounen? Ou ka toujou soti si w bezwen bagay, pa plede soti. Si w bezwen bagay, ou ap soti, tou pran tout sa w gen bezwen. Achte yo, antre, pa nan plede mache deyò a. M pa gen okenn pwoblèm a moun. Men m wè deyò a pyeje jan ba yo ye deyò a. Deyò a pa bon, fò w pridan anpil a deyò a, ok? Ebyen, kòm ou di m sa, m ap tande sa w di m nan. Dakò, sista. M genlè al nan jèn. Ah. Manmi genlè pa la. Manmi pa la non. Di m de pòt la fèmen m te tou atann la sa. So, m pap twò rete non, paske ou konnen m te wè w nan wout lan e ou m te bezwen pou m te ka di w, pou m te ka ba w enfòmasyon an. M te tou rive vin salye manmi, kòm manmi pa la, m pap twò rete non, m ap tou retounen. W a salye l, nou a di l m te vin wè l, m pa wè l. Di l m ale tande. Ebyen ok, m ap di l sa. Di l nan semèn nan m ap pase wè l tande. Ebyen dakò. Ebyen ok, antre non. N ale tande, n ap ale. N ap ale. Dakò sista. Sa ban m yon dezòd. L ap peye m dezòd sa kanmenm. Malfèktè ap disparèt devan m, fè makak, fè grimas, epi ap bay moun pwoblèm nan zòn nan. E mwen k pou jere bagay sa, fò Sonia fon poze l, m pa vle l mache, sitou malfèktè sa te gentan atake l. E mwen k pou jere sa, fò l fon poze l lakay li. Malfèktè sa fò m jere l avan. Mèt Pikliz! Mèt Pikliz! Yo, misye genlè ap fon bagay la, l pa vle reponn. Mèt Pikliz! Mèt Pikliz! Mèt Pikliz! Kèt! W ap anpeche m konekte avè lanati wi. Ah, Mèt Pikliz, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou? Monchè, m gon pye la k ap ban m pwoblèm. L ap grate m, grate l epi li anfle, l ap fè m mal. Ay, mezanmi. Men menm tenis m pa ka foure ladan. Pwoblèm do ap ban m pwoblèm. Do ap ba w pwoblèm. Avanse non, gason. Oh, mèt Pikliz, ba, li fè m mal anpil. Ki pye k ap ba ou a? Pye dwat oubyen pye goch? Pye dwat la. Avanse, leve, leve pye w. Oh, mèt Pikliz, ou di m leve l, kòman m ap ka leve l? Oh, mèt Pikliz, oh, mèt Pikliz, ou ap koupe pye a. Oh, ou touye m, mèt Pikliz. Ou touye m. Oh. Silans. Eh, gad jan bagay fè m mal. Pikliz, mèt la. Koneksyon lanati m ap fè pou ou la. Ok, mèt la, ok, mèt la. Oh, mèt la, oh, mèt la pa koupe pye a non, mèt la. Oh, oh, mèt la, oh, w ap koupe pye a, monchè. Oh, oh, mèt la. Ou frape depi madi swa. Oh, depi madi swa? Madi swa. Epi e yè swa l kòmanse grate m epi m grate l lè m leve maten an m jwenn li anfle m pa ka fè anyen avè l wi. Si se pou ou l te ye la, pye w t ap pèdi pye w wi. Sa w di m la mèt Pikliz, sa vle di. Frap sa w pran, se pa pou ou l te ye non. Ok, sa vle di se yon bagay mistik ki frape m ladan la. Lanati m pa sèvi mistik mwen menm. Ah ok, ok, ok mèt Pikliz. Ou konnen m pa konn bagay yo mèt Pikliz. Oh mèt la, mèt la, fè m mal, fè m mal, fè m mal. Oh mèt la. E pye a gen lè ap koupe janm mwen. Moun anndan yo oubyen moun deyò? Ah m tout kote mèt la, m anndan, m deyò, m sou kote. M tout kote. Ou anndan, ou deyò, ou sou kote? Wi, m tout kote. Fèmen je w. Ok, m fèmen je m. Ou mèt ouvè je a kounya. Oh, mèt la, mèt la, mèt la, mèt la. Oh, mèt la. Li fè m mal, li fè m mal. Ou fini avè l wi, mèt la. 552 pyès. Oh. 552 pyès. Li fè m mal, mèt la. Mèt la, m ap di w 52 pyès la, m ap ba w 500 goud la. Ok? M ap ba w 500 goud la, 52 pyès la, m ap pote l pou ou. Di pye bwa mèsi non. Mwen m pa nenpòt ki non. Enben, m ap pot monnen an pou ou. Pa di kote w soti, pa di kote w prale. Ok. Ya sipoze bon. M potko wè jounen m la. M potko wè jounen m la non. 500 goud. 500 goud. M potko wè jounen. Nan chak sèn, se yon istwa, yon monn k ap pran fòm. Nou pote lavi sou ekran, kote rèv yo vin reyalite. Nou kòmanse ak yon ide, ak yon plan k ap vire, avèk yon kamera, kè plen ak pasyon. Se pa sèlman yon fim, se yon vwayaj. Nou kreye istwa, nou rakonte lavi nan chak kad. Bridge Film, se lavi sou. Demwazèl, eskize m wi. E, m wè w ap pase, m pa vle twò deranje w non. E m pa konn si sa posib si m ta pran 2 minit pou m fè yon ti pale avè w, paske m pa abitye wè w nan zòn nan, m pa vle kòmsi pou m twò deranje w. Kòman m ka ede w? Bon, e m abite nan zòn nan yon bon moman, e m pa vrèman konn sòti non, e mwen wè w vrèman atirant, e m te jis vle fè yon ti pale avè w, fè konesans avè w, just aprann de ou, pou m te ka gon ti amitye tou piti, paske mwen m pa vrèman gen moun nan zòn nan pou m pale, epi m renmen strese, m se yon moun m kapab di ki yon ti jan sèl, m santi nan moman m nan yon solitid, yon zanmi sèlman ka ban m yon ti konsèy, m panse sa p ap twò deranje. Ok, finalman ou bezwen anti-strès. Se pa fòseman sa. Just, m bezwen yon zanmi kòmsi m ka pataje dè zide. Paske, imajine w, m ka gon bagay k ap domine m nan, avèk yon konsèy ou sèlman, m jwenn yon solisyon pou li. Bon, m pa priye non paske m prese. Ok, menm lè w prese, non pa m se Widjump. Ou kapab ban m non silvouplè? Pa gen pwoblèm, mwen se Sonia. Sonia, enben, kòm ou prese, kòman m ap kapab fè pou m ka Si se nan zòn nan w rete, m kwè w ka wè m yon pwochèn fwa. Non, m panse si m pataje kontak ansanm avè w, sa p ap twò deranje. Pa gen pwoblèm. M wè w ezite. M oblije. Men ou pa bezwen pè, m pa pral di w bagay ki mal. Ah, ok. Oh non. M oblije voye apèl la ale. M te ka fò met nimewo a. Non an se Sonia. Dakò, n ap pale. Poukisa w oblije voye apèl la ale? Non, sa, ou konnen, ou di m ou prese, epi se yon patnè m li te rele m, bon, m oblije. Ok. Ebyen m pa rete. Pridan, wi. Oh, papa, e ou te la? Mwen menm, ou sa? Kòman w ye, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Fò m fè ti chita. Ou mèt chita? Ou menm, ou tèlman soumoun, ou pi chita ou menm tou mèt chita. Oh, kouman w ap pale avè m konsa? Non, men ou chita ou menm tou mèt chita. Non, pa fè m sa. Kouman w ap pale avè m konsa? Bay soumoun nan mwaye avè w la. M pa vin la konsa. Ou pa tande konbyen moun k ap, timoun, timoun, e pa moun, e granmoun non, timoun k ap mouri nan zòn nan chak semèn. Sa k fè sa? Oh, ou pa tande pale de Francisco? Ki Francisco? Anperè Francisco! Anperè Francisco, malfektè a? Ki kòman malfektè a? Anperè Francisco. Malfektè sa e veye m ap veye l wi. Veye m ap veye malfektè sa. Ou ka rive sou malfektè sa? Si m ka rive sou li? Kòm m pa gen sè nan zòn nan, m pa gen ti frè, m pa gen moun nan zòn, m mèt bay fanmi la menm. Men mwen t ap gentan fè l. T ap gentan fè kisa? Bon, sa w tande? Paske mwen menm m bezwen w toujou. Mwen pou jwenn avè l, menm a manchèt m ap rache l. Pou timoun mwen k ap mouri nan zòn sa la piti chak semèn. Si w te fè yon ti mòg li t ap mache wi. Ide a t nan tèt mwen la. Men ou limenna sa, depi w ap pale w resi di yon pawòl wi. Oh bon, konnen m la pou m pote bon konsèy. Oh non, di sa vre. M ap fè mòg la, m ap fè otèl. Gen anpil bagay m ap fè nan zòn nan. Francisco, Francisco, pa gen moun ki ka rive sou anperè sa non. Anperè sa pa anyen m di w. Sa pa anyen. Sa e mete m ap mete l konsa pou m mache sou li. Pa vre, pa vre, ou ta fè sa deja, e pa vre. M ta fè l deja? Fè l deja. Pa gen moun ki ka rive sou anperè Francisco, tande. Pa gen moun ki ka rive sou anperè Francisco. M pral kòmanse, ou pral wè sa k gen. Tande. Pitit. Pa manyen, pa manyen. M konnen, ou kole sou mwen twòp. Sitou gon pafen, m pa konn ki jan bon pafen an. A ki pafen w sèvi? An m pale avè w pou w konprann a ki pafen w sèvi. Pafen tout fanm sèvi, pafen pou fanm mwen, e pa pafen gason sèvi. M pa konn sou lòt, m konn anpil fi men sou sèl m santi pafen sa. Ou mèt pale fon ti avanse senpleman. Kòman pou m fon ti avanse a la? Pale, pale m ap tande w, pale m ap tande w. Epi tou ti bagay m te vin Pale m ap tande w. Enben, w ap fè m leve pou m ale san m poko di w sa m ap di w la? Ale, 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 ok, ok. Yon ti kòb m te vin dèyè sou la. Ti kòb ou te vin dèyè sou mwen? Wi. M p ap jwenn? Kòman? Sa w pral fè a kòb la? Oh, sa yo fè a kòb? Ou limenna ou pa janm p ap bwase moun? Oh, oh. Bon, ou konnen e bwase m ap bwase la, kòman di si m limenna m pa janm bwase moun? M pa konprann yon jenn fanm Pòtoprens. E sa m konnen pa ka pa gen. Wi, wi, sa w konnen. Chak kote mwen mande m. E sa w konnen? Pa gad bouch mwen tande. Men. E sa m konnen. Depi m vin la m pa ka pa jwenn. Ou pa ka pa, ou pa ka pa jwenn ya. Ou pa ka pa jwenn. Dakò, mèsi manman. Men nan sa ya, fò bwason kanmenm. Demwazèl depi m konnen l toujou ap mande mesye. Hey! M mele mesye. M gen yon jan m pral mete kò m, m pa kwè se fason yo wè m ap met ti rad, yo panse m gen lajan, mwen m pi mal pase yo. Yon jan m pral mete m kon akwè malfektè m ta bay pou Francisco a. Yo pa konprann mwen tou. Kòman sa gade la e fre bouch li nan bagay konsa. Timoun ap mouri nan zòn nan. Timoun ap mouri nan nan regade m. Sa regade m nan timoun k ap mouri nan zòn nan. Kounya l te timoun ap mouri. Li menm la kaka ap mouri tou. Kite l pa poze l. Kite l pa poze l. Kite l pa poze l. E pa ou menm avan yè ki te fè derespektan anlè a la ki te rale zam sou mwen an? Bon, m te rale zam sou ou la toujou. E ou k te manke tire m avè anlè a, wi? Mwen avèk ou, ou te gon lòt patnè avè w, wi? M te manke tire w, m konn manke tire nèg mwen menm. M pa konn bliye moun akoz ou wè ou te mete vye kalgoul bagay nan tèt ou a, maske figi w, ou genlè panse m ka pè w. Ou ka pè m e djab m ye, men m pa janm fè teyat, afè w ap di m te rale zam, m te rale zam sou ou la toujou. Depi m rale zam sou nèg e tèt li m fann li mouri. Bon. M pa janm fè teyat. Poko, m wè nou menm ti jèn k ap leve nan zòn nan la. Nou pa janm respekte ansyen. Respekte ansyen nan kisa? Ou genlè pa konn kiyès k ap pale avè w la. M pa konn kiyès non, fè m konn kiyès. Epi desann mwen lè w ap pale avè m. Ou pa ka pale avè m w ap lonje men w sou mwen, sa w ye? W ap di m ansyen bagay si m pa respekte moun, ansyen kisa? Poko, ou vle vin fè menm bagay ou te vin fè avan ya? Ki menm bagay? Sa, a ou pral manyen mouchwa a. Sa k genyen? Vagabon. E mwen yo rele mwen. Mwen w gon sèl frekan w ap fè. Ou pa respekte moun. M ap moutre w kiyès ki anperè Francisco a. E mwen ki anperè Francisco a. Mwen menm bò isi a m pa manje anyen frèt. M fè yon ti desto pou ou. Wè mwen bò isi a. Ok, ok. Mwen w pa respekte moun nan zòn nan. Mwen si m ye nan zòn nan. Wè mwen menm, atè a la m pa manje anyen k frèt. Ou wè poutèt derespekte w sa fè m ap pouse w de twa bagay. Wad, èske ou kapab di ke ou nan yon relasyon pou jan w ye a? Wi, ke m pa nan relasyon. Ou pa sanble a moun ki nan relasyon, ban m bon. M avanse pi fò. Imajine w ke mwen ansanm avè w. Ou pa janm fè yon jan pou kreye yon ti tan pou mwen, e ou konnen gen de bagay kò a bezwen. Se pa vre? Bon, m pa gen tan. Ou konnen gen lòt bagay m ap jere. M konnen gen lòt bagay w ap jere, men nan aprè midi, menm si anvan w kouche, nou pa ret twò lwen nan zòn nan la. Ou te ka annik di, bon, ban m fè yon pase wè w yon 2 minit, yon 5 minit, yon inèdtan, ou ka fè sa. Bon, m ap eseye kreye tan, men m ap fè yon jan kanmenm, paske m tèlman gen bagay m ap fè. M ap fè yon jan kanmenm pou nou wè. Non bon, e kounye a la, imajine w ta tande m gen yon lòt fi m al nan relasyon avè l, sa w panse k ap pase? M ap touye w, paske m la. Ou la? Wi. Enben w la, e kòmsi w pa t la, wi. Ban m di w, men sa m ta vle w fè mwen. Èske pita ou kapab fè yon jan pou pase wè m? M kwè sa wi. M ap wè pita. M ap fè yon pase wè pita. Ou si? Mhm. Sa m kite pou w la? M kite sa w vle. Se sa m vle? Aha. M sonje ou te fè m gaspiye yon bagay deja m te kite pou ou. Bon, m ap vini, m ap kwè. Ok. Mwen al mete non. Wè, souflèt sa w la pou lòd. E mwen ki mwen. Wè m pral destop ou la. Depi ou fè menm grimas la ankò, m ap mete w kanpe la pou jiska pou se de twa kout pye. Ale fò m manyen manm ou. Epi, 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 depi w Gade, wè, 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 kouri. Yo, Edouard. Konnen e frè m ou ye menn. Patnè m ou ye, ou se kè m menn. Men gon bagay k ap pase menn, m pa apresye non menn. Konsènan ba antretan an menn. Konnen m pa twò fil li menn. Sa k pase menm? Paske, konnen menn jan peyi a ye a menn, gen tout kalte malè k ka rive menn nan antretan menn. Ou konprann? Sa di, si w te ka fè yon jan w antre pi bonè, l t ap pi bon menn. Non, nan antretan, yon bagay pa regle menn. Antretan, yon bagay pa regle menn. Wi, se yon bagay ou al regle, se vre, men fò w antre pi bonè menn. Ou konprann? M pa ka gen anyen kote la. M pa ka gen anyen nan zòn nan la m leve, la m leve, epi e la m ap rete. M pa gen anyen m pral fè ta menm. Wi, sa ka rive ou ka met nan tèt ou yo pa ka fè w anyen, men ka fin sòti la menn byen ta, epi gon moun ki ta pral regle yon bagay menn, li wè w epi l pase yon bagay sou ou, menn, ou konprann sa m di w lan. Sa k ap fè afè l la, li bò pa l, m bò pa m. Wi, men, konnen gen bagay yo rele lè kout klè menn. Sa di nan antretan menn, ka pran kout klè, san w pa konnen. M konprann ou, men nou wè m soti sa, m di pa bagay m regle, men sa pa anyen, ou pa bezwen pè anyen. Non, Pa gen anyen. Fò ta fè yon jan menm. Ou eseye jere sa. Se antre pi bonè. M tande w kanmenm wi. Men ou pa bezwen pè pou mwen, m pap gen anyen. Ok. Ou wè m antre yo se lè a m ka antre. Konnen frè m ou ye menn, m pa ta swete anyen mal rive w menn. M pa ta swete anyen mal rive w. M ap jere sa tande frè m. Oh, demwazèl. Ou menm ankò, mesye? Ah, silvouplè, fin pale w, demwazèl. Ou pa janm p ap deranje m? Non, ou wè la, nou pa nan pale anpil. Vin pale w, silvouplè. M gen de pawòl pou m di w, silvouplè. Ok. Men mwen wi, mèt zòn nan. Pa mèt zòn nan. Apa nou tout pran m pou move moun? Men sa w te di. M pa move moun non, e bon moun m ye wi. Ok, Pa gen pi bon moun pase m non. Ok, bon moun nan men mwen. M t al lakay ou a, m pa t jwenn ou, se manman w m te jwenn. Ah, ou t al lakay la? Wi, m t al lakay ou a pou m mande w eskiz. Sa w te fè m? Pase m wè m te mal pale ansanm avè w. Ah, ok. Ou pa kon yon bon timoun nan zòn nan la, m wè w trè saj, m oblije, m vini pou m mande w eskiz. Ou mande m eskiz poutèt ou te mal pale avè m? Wi, wi. Ebyen, m padone w. Fini? Enben, ok, m wè w trè saj. Ou pa ka mande m si m fini. E 2 minit ou mande m, m ba w plis, wi. Men si w fè yon ti rete pale ansanm avè m. L ap bon. M ale, mesye. M pa ka rete plis mèt zòn nan. Ou gentan ale? Wi, mèt zòn. Enben, ok. M eseye wè w yon lòt fwa ankò, wi. Dakò. Se fò m chache jan pou m manje l kanmenm. Wi, fò m chache jan pou m manje l kanmenm. M ap vin saj apre sa pou m chanje ba yo. M pral fè l fè yon derespektan pou l ka joure m e m ka jwenn posiblite pou m manje l. Ok. Byen. Ou la? Wi. Ou chita devan men? Wi. Genlè pa gen moun la? Pa gen non. Ah, ok. Ou manje deja? Non, wi, m manje. Ok, vant ou plen la? Wi. Ou pa souse anyen non? Non. Men ou pa konn fò l ap vin kounya non? Li poko ap vin kounya non. Men ok, ou konnen m apresye w anpil. Wi. M pote yon bagay pou ou, piga w bay lòt moun. Non. Tande? Paske ou m ba zòn, pase m pa bay lòt moun, piga w bay lòt moun, tande? Wi. Epi souse l. Wi, mèsi. Tande? Piga w bay lòt moun, tande baz? Ok. Ok. M ale, tande? Wi. Ok. Gade m ta anvi souse yon sirèt la, met tabèk mwen la, ban m souse yon ti kal. Ban m souse sirèt mwen, tande. Gade ti bouch mwen te anmè. Bonswa, mesye Francisco. Bonswa, Anperè Francisco. Apa m ap pale avè w, w pa okipe m. Ou wè m vin kote w la an jantiyès pou m mande w eskize pou sa m te fè w la dènyeman. Jis ou ka eseye konprann mwen. E pa fòt mwen non Anperè ki fè m te joure avè w la. E pa fòt mwen non. Jis ou ka eseye padone m. Padone w? Wi. Ou pa t fè m anyen non. M pa fè sa, m te joure w, m te imilye w. Ou te joure m? Non, ou pa t fè m anyen. M pa bon non, pè, m pa bon non, m prèt pou m mouri wi, paske. Sa m konnen nan pa bon. Tout kote m pase, m pa ka jwenn rezilta non, se ou k ka sove m. Nan kisa m ka sove w? Bon, m pa fè w anyen, m pa konn anyen, kounye a nan kisa w ap akize m la? Eseye padone m, pè, silvouplè. Bon, ou pa t fè m anyen, kounye a w ap di m, bon, ou pa t fè m anyen, malgre a kounye a w ap di m padone w, padone w nan kisa? M pa konnen. M pa bon non, pè, m pa bon non, m prèske pou m mouri. E sèl ou k ka ede m. Paske tout kote m pase m pa ka jwenn tretman. E moun yo manje ap manje lajan m. Non men kounye a la, se moun ki te fè yon bagay la pou w al kote l, pou w pale ansanm avè l. E ou menm kounye, e ou menm ki ka jere tout bagay pou mwen. Paske gon dènye kote m pase, yo di konsa se ou menm ki ka fè yon bagay pou mwen, paske ou menm ki fè m sa. E papa bon kò ye. E pa fòt mwen non mezanmi, ou mèt trete m wi. Mwen menm? Wi. M pa konn anyen. M pa konnen. Ou konn sa, ou konn sa w ap peye la? E bouch ou ap peye. Bouch ou ap peye frekansite. Ok. Paske ou pa ka, bouch ou pa ka pa maledve nan eta konsa. M ap kite kounya. Sak pase gwo po? Ou konnen m? M ap pale avè w, w ap di m gwo po. Sa w pral di m? Kòman sa m pral di w la? Ou tou sal, sa w pral di m? Oh oh. Prèl. Meni. M tou sal. Bon tande. Ou pa konn ak kiyès w ap pale la? An m vin koze avè w se konsa w ap pale avè m? Ou pa konn moun? Kòman m pa konn moun nan? Sa w ye? Sa w ye? Ou pa konn moun ou fèk vin nan zòn nan? Bon sa w ye pitit? Ou tou sal, ou tou sanble avèk yon vye malfektè deja. Ou wè m tou sal? Sa w ye? W ap konn jòj. E pa mwen w di sal? Ou menm menm wi cheri, sa w ka fè m? Sa m ka fè w? Sa w ka fè m? Genlè w panse se tout tenten ou konn ap manje yo? Pou m pini w pou manje m pou wè si w wè w pou p ap jwenn avè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E pa avè m, e pa avè m, e pa avè m ou fè frekansite sa? Avè w menm, moun sal. Vye malfektè moun sal. Ou gen pou w konn kiyès ye? E anperè Francisco wi. Anben, se k te anperè a? Ou tou santi fò deja, ou tou sal deja. Pa gen pwoblèm, tande. Pa gen pwoblèm. E pa mwen w joure? Ou menm menm. E pa mwen w joure? E pa mwen w joure? Pa gen pwoblèm. Manje m. Manje m. Sa manje m manje m. Malfektè sal. Gad figi li tou santi fò deja. Sa sa? M ap vini l pou l manje m si l p ap jwenn avè m. M ap kite kounya wi, m ap kite. W ap kite kounya? Wi. Lè n maledve se konsa. Sa k pou rive nou? M ap kite, m ap kite, m ap kite, silvouplè. Sa w vle m fè pou ou la? Vant lan pou pase pou mwen, paske nan lonbrik yo di m malad. E bouch ou m ap fè w peye. Woy! Woy, m ap mouri! M ap mouri! Kanpe, m fè yon travay pou ou. Woy! Woy! Ou mèt ale. Mèsi wi. Mèsi anpil wi papa bouke. Ou mèt ale, pa bezwen di mèsi, ou mèt ale. M pa bo gason, on nèg lèd m ye. Paske m lepè a. Wi, m pote tout non m, malfektè m tout bagay. M konnen e pèlen m ye. M konnen nou renmen bo ti gason, nou renmen ti gason wo, nou renmen gason sexy, gason ki gen konesans, ki gen ti cheve bagay, bagay kon m pa konnen gangstè. Enhen. M ap gade, m ap mete tout bagay nan lonbrik li. Depi m kouche avè l, nou fwote avè l, kole a lonbrik, a lonbrik li. Gade, tout nan li. M ap fè nou kite. Yo, sa gen la fè? Sa gen men. Non, sa pase, sa pase. Damn, fuck. Sa pase men. Hey, sa pase, sa pase, sa pase, sa pase. Yo, hey. Shit. Oh, man. Damn. Shit, sa m pral fè la, men? Shit, guy.